Radyo, kòman, kòman? Motivasyon FM. Nou nan vini nan radyo Motivasyon FM nan. Nou la pou n motive w, pou nou, pou nou. Pou nou pote tout bagay. Pou nou pote tout bagay pou ou. Nan lavi fò w pa dekouraje frè. Lavi an vini jan l vini an epi pran l. Èske w wè m? Lavi a gen dwa pull up sou an Jackie Chan la, epi w fè yon woulo. Ou tounen an Van Damme. Ou kase kou radyo a frè. Ou te wè lavi a frè. Alèz. Sa vle di pa gen dekouraje nan lavi. Se mete kran, mete brenn epi travay. Paske depi w ap travay nan lavi, ou pa ka. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka vòlè. Ou pa ka vòlè. Tankou mwen menm gon epòk m te vòlè. M travay, mwen tra. Kòman w te vòlè a? M toujou vòlè. Men m vòlè a demi. M travay. Gen moun k ap tande radyo a la. Epi vre Freddy Boy m ka vin nan radyo pou m ap bay manti si m ap motive moun yo fò m byen motive. Se pa pou anyen m fèmen w. Se pa pou anyen m fèmen w. Lontan, lè w ap tande, lè w radyo ouvè yo pale de lavi, yo pale de laktyalite, yo ba w, yo ba w dè enfòmasyon. Sa ou menm pou w nèg nan radyo, ou lè di w konnen m pa plip, ou konnen m pa sesi, m pa sela. A monchè. E pa, e pa, e pa, e pa, ok, on moun ou ta gon enfòmasyon t ap bay nan radyo sa, e nan radyo sa ta prale? A, yo pa t menm bezwen bay adrès radyo sa. Ba yo ale pèdi tan. Kòman pou de moun? Ki tonton? Non, pou n motive w tou nan tout bagay, tankou si w gon bagay pou w fè la, ou gen dwa pase nan radyo, ou gen dwa rele tou mande konsèy, nou bay move konsèy, nou bay bon konsèy, nou bay tout stil de konsèy nèt. Tout stil de konsèy. Si w bezwen konsèy pou lapolis arete w, tchek. Pèdi tan. Mesye se tan n ap pèdi. Wè si nou t ap tande m t ap di nou se tan n ap pèdi. Se moun sa k ba nou lè nan radyo sa, moun sa pi mal pase nou. Se bagay Bredman, se bagay Bredjenn, se bagay Rastaman n ap fè nan radyo a. Radyo pa konsa. Lè w radyo ouvè radyo a la pou tout. Kounya la, nimewo a se. M pran l sou Bluetooth. Ou fèmen l. Lè w radyo ouvè radyo a la e pou bay enfòmasyon. Se pa pou radote plede ranse nan zòrèy moun. M p ap bay, m p ap bay, m p ap bay moun nimewo telefòn mwen, mwen Freddy Boy mwen. Non mwen, nimewo radyo a, nimewo radyo a. Non m p ap bay okenn nimewo radyo frè. M pa nan bay moun nimewo radyo. Talè moun pral plede sone telefòn vin fè tèl. Lè w fucking pa bay nimewo radyo a kounya, se yon kliyan bezwen rele la. Non Freddy Boy. Oh! Pou nou radyo a pow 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 pow! Kè sa vle di? Ou pa bay nimewo moun lakay ou rapid la. Osinon n kase tèt ou la kou pwòch. Ki vòlè. Yo, yo, pran kiyè mwen. Poko, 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 monchè. Bay fè misye bay nimewo a, monchè. Sa e manje l ye? Bay misye. Talè, w ap bay li osinon w pa bay li. Mwen pa bay ou menm non. Pou misye plizyè kout kiyè. Bay nimewo sa pou yo tande deja. Yo fout gen l deja. 47 86. Pale pi fò non men, pale pi fò. 90 67. Wi. Ok frè m. Yo pa la misye gen pou konn sa lap fè. Lè y ap fout diskalifye w, ou pa t mete yo nan radyo a lò t ap tande. Alo. Yeah, yeah, yeah. Mesye, yon vwa le fè m tande, ey. Sa misye pou ou? E tonton mwen. Tonton? Wi. Non, e tonton li, e tonton li, sa gen la? Ti fòkè nan men nou, wi. Eben nan men nou mesye voyel vini ban mwen. 50 000 dola US. Ah bon sa, li te mèt ayisyen aprann. Nou bezwen lajan pou n fonksyone. Non, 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 non. 50 000 dola? Ti fòkè, ti fòkè, ti neve m wi. Mesye, ret yon ti bagay pou papa, ret yon ti bagay pou papa. Non, pa gen negosye, san retire, san mete. Ah, èske se pa bagay blag n ap fè la, mesye? Èske se pa bagay blag n ap fè la? Mesye, m pa ka fè sezisman non, mesye. Men, ou byen tou swa bay li, w ap pran kakòl anba, tande. Alo? Apo di nan men. Mezanmi, y arete ti fòkè. Y arete ti fòkè, yo mande kòb. Y arete ti fòkè. Ti fòkè pa m nan. Ti fòkè pa m nan. Mete pandye. Ti van ki arete a wi. Ti van ki arete a wi. Radyo a m t ap kritike w, m t ap kritike w, m te gentan diskalifye se nan radyo sa pou m pase. Se la pou m al bay, pou m al bay enfòmasyon. Y arete Ti Fòkè. Bandi yo mande 50 000 dola is. Y arete Ti Fòkè, bandi yo mande 50 000 dola is. Bagay sa m p ap ka kenbe l pou kò m. Bandi yo mande 50 000 dola is. Y arete Ti Fòkè. Y arete Ti Fòkè. Y arete Ti Fòkè. E nenpòt moun nan ka fucking. Yo arete Ti Fòkè. Lè li pòt la frape. Talè, medam e mesye. Talè, n ap retounen talè. Telespektatè. Lespektatè. Lespektatè. Men lespektatè. Mesaj vin pase, son mesaj vin pase, se ti bebe m nan Ti Fòkè, Ti Fòkè m nan yo arete l, yo arete l ti mesye, yo arete l, yo rele l. Yo travay n ap travay la, nou an plèn emisyon la, wi men. Nou an plèn emisyon la. Ou vin deranje nou la, yo arete Ti Fòkè, arete Ti Fòkè. Yo mande E konsèy n ap bay la. Yo mande 50 000 dola. Yo e konsèy nou bay nan radyo a frè. Se nou pou ede m. 50 000 dola. Wi. Yo arete, oh, kòman penitansye nasyonal fè mande 50 000 dola pou yo lage ti piti a? E pa polis non, e gon wi. E gon wi k arete Ti Fòkè a. Men Ti Fòkè, yo arete l pou nou. Bat kò l deyò a. Yo mete Ti Fòkè yon kote pou l repoze l anpè. Gang pa arete frè, yo sekestre. Wi, yo jodi an sekwestre. Yo jodi an sekwestre. Men, men pou sa m vin nan, e pou sa m vin nan Motivasyon FM nan. Ede m mesye, se nou m genyen. Fè mesaj la pase pou tonton. Yo, èske w renmen motivasyon nou kòmsi m renmen l anpil. Konbyen moun ou fucking di pou yo branche Motivasyon FM chak jou? Chak jou m di moun yo motive. Chak jou m di moun yo motive. Motive. Yo, sa k genyen menm frè? M pa renmen jan nou pale nan stil. Yo, m pa renmen, m pa renmen, m wè m pa renmen sa nèg yo fè a frè. Gade, yo mèt anpil, m pral fè mesaj la pase. Mèsi, mèsi bokou. Wi. Mezanmi, yo, Ti Fòkè yo mande 50 000 dola. W ap bay kredi dezòd monchè. Pa level sa mwen vè a mwen. Ou vin nan radyo kòmsi w Sa pou di moun, e pa mal konsa. Tankou lè w vin ou vin chita sou chèz ap chita menm. Nou konn sa k anba son nou. Enfòmasyon kòmsi pou n fucking fè pase pou w ap tann nou fè l pase. Ou pa ka vin kòmsi pale devan mikwo mwen. E sou chèz telespektatè yo, sou chèz. Non, m pa reprezantatè yo chita la. N ap fè mesaj la pase. M ap tou mande w ti èd. M ap tou mande w ti èd. Sa se yon pwoblèm. Ok, m pa bezwen èd. Fè mesaj la pase pou mwen. Yeah, nou pèmèt tèt frèt nou. Nou pèmèt tèt frèt nou sou de ti chèz. Yeah. Yo, sa k gen menm mesye? Kòman nou ye? Kòman fucking ye? Nou pa ka di nèg yo kòman yo ye, yo frè piti an lage l mwen. Yo pran konsyans yo. Yo di w poze w, sa k gen? Yon stasyon radyo la. Frè konnen n pa konnen li menm. Kòmsi pou n ap pran moun kòmsi non m pa tolere jan de bagay sa oo. Yo bon sa m tande la. M tande frè m. Fanmi. Depi ti a ap pale la. Fanmi sa pa ba yo menm non. Depi ti ap pale. Fon ti sak mwen. Pa gen ti sak la. Poze poko. Gad mache sou zantray nou. Premye kout mato kout mato kout bay mesye. Si m tande pale de mwen, si m gad kote m mache mwen, n ap fè manje nou pou nou an. Konnen si m pa mache pran nèg yo non. Kote nou ye? Yo pa di kote yo ye non. Pou n mache pran yo la. Kote nou jwenn? Pa rache nou la. Kote nou jwenn? 50 000 dola pou l fucking bay nou la. Yeah! Mwen dedouble sou nou. Wè kote nou ye a menm pou mwen nou defwa de konbyen. Yo fè a dedouble mwen. Wè defwa de, defwa de bay 8. Nimewo a rete w ap rele. Yo rele w la? Y ap rele w. Pran nimewo a. Pran nimewo a. Alo. Papa cheri. Papa doudou m nan, papa cheri m nan. M lage ti gason lan wi, m lage l. Yo fucking lage l! Nou lage ti. Mèsi Jezi! M pa gen kòb sa. Yo, travay la mache mache. Paske yo, m tande yon jounalis la k ap ba nou presyon, ki di l ka tiye, li t ap bay nou. Di l nou ba l manje, nou pa bwè. Papa cheri, nou pa touche l. Nou pa touche papa cheri, nou lage l. Epi, nou kòmanse debouse. Nou pa gen tanperaman sa ankò. Mèsi Jezi! Mèsi Jezi! Yo baz. Ey, ou wè wout la pou ale? Yo baz. M ta pral mete w deyò wi, men ou konn sa k pase, sa vle di, e frè m ou ye m gentan konnen w konn wout la, m renmen w anpil wi. E sa konn m ap jere w wi. Yo, pa pou okenn nèg pa manyen w nan wout la, tande baz. Aprè sa nèg ke vin dèyè nou depi w nèg fò way. Mesye kite frè ale tande. Mesye nou pa konn sa nou fè pou mwen la. Yeah, nou fè yon gwo bagay pou nou. 50 000 dola wi. M t ap tou mande yon ti èd nan radyo a wi. 50 000 dola men, mèsi sa pi enpòtan. Mèsi anpil mesye m yo, nou pa konn sa nou fè pou mwen non. Mèsi bokou. Mèsi nou pa konn sa nou fè. E pou tout moun renmen radyo a. E pou Bondye beni radyo a, beni tout bèl, bèl mesye sa yo k ladann nan. Mèsi bokou. Mesye m pa. W ap bay kontre. Ou pral vin bale pè a. Mèsi bokou. Yo bay tout venn nan tèt mwen sot manke soti talè a lè m ap bay presyon an Dadi. Ou fache. Ou fache. M fache. Ou wè tout très cheve m kanpe menm jan alfa alfa tching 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 tching. Tèlman m ap. Yo sa k gen menm Dadi yo. Mwen lame kòm sou ba nou wi pè a. Mwen lame ba nou. Yo tande non pè a. Kòm frè yo kòm. Fò fè jès mwen. Mwen mesye m ap vwayaje tout ti wonm. Oh, gad jan misye pran nou pou gratè menn. Gad pè a pran nou pou gratè. Wap ba nou ti wonm, nou pa travay menn. Oh, wè frè ou te mande w 50 000 dola, ou mèt ban m 49 la menn gade ou mèt pran 1000 dola pou bwè dlo pè a. Gèt manman w. Baba.